Mwen koube m byen ba. Vrèman, vrèman koube m byen ba devan tout moun ki pral gade videyo sa. Mwen salye tout moun nèt ki renmen m e ki pa renmen m. Bon, lojik, ap gen moun ki pa renmen m kanmenm. Kit ou te fan mwen ou pa fan mwen, m bigòp ou. Paske yo aprann mwen, jan m leve a, yo aprann mwen pou m renmen moun anpil. E ikonpri menm moun ki pa renmen m paske ou ka wè yon moun renmen, ou ka wè yon moun rayi w. Franchman, men moun nan li menm pa ka bay rezon ki fè l rayi w la. Sèlman, li just rayi w. E wè moun sa, nan chak fwa w ap pale avè l, ou fè l konprann ke w pa renmen l, ou ka sezi wè moun sa vin tèlman renmen w, li menm renmen w paske moun ki te renmen w deja yo. Paske ofon, ou pa t fè l anyen vre, li te just chwazi rayi w. Bon, m salye nou. Li lojik, m fè ti video sa se pou m pale avè nou. Men mentnan pale de kisa? San pran tan, n ap tou antre dirèkteman nan sijè a. Premye sa nou pral pale, li pa lòt ke. Li toujou bon pou moun konnen avan ou jije yon moun. Se sa m aprann mwen menm. Le fè ke m poste avèk Fed, gen moun ki gentan mete yon tag sou do nou. Yo mete yon tag sou do nou epi yo kanpe dan. Ok, pa gen pwoblèm. Konsa tou gen moun ki menm chwazi pale mal, vrèman mal. Petèt se konsa yo santi yo alèz. Sa se yo, m pa mele. Men atansyon, pa bliye, lè w pran plezi nan pale yon moun mal, w ap jwenn feedback la, y ap pale w mal. E se si e sèten moun sa k ap pale nou mal yo, Depi yon moun ta pale mal de yo, sa mete yo an kòlè. Men yo menm, yo pa janm enpeche yo pou yo fè lòt moun li. M pa gen pwoblèm avèk moun k ap pale m mal oubyen Fed mal, oubyen k ap pale nou mal non. M te gentan konnen ap gen sa. Men atansyon, ou pa ka kouri kòmsi ap voye moute. Paske, ou pa konn depi kilè m byen avèk Fed, ou pa konn depi kilè M rekonèt Fed. Ou pa konn anyen, ou pa konn anyen de nou, sèlman ou just wè nou ansanm, nou poste ansanm. Donk, kiyès ki ba w pèmisyon pou antre jous nan limit sa a? E pa kont, chak moun nan vi a gen limit yo, chak bagay gen limit yo. San reflechi w poup ou antre. Ou antre, ok. Ou enstale w, ok. Men pa bliye, gon Dye nan syèl la k ap gade e jije tout bagay e tout moun. Byen ke m pa pran tan m vre pou m ap li tout kòmantè yo, men pafwa gen m fon ti tcheke sou yo, m fon ti tonbe, m fon ti gade, ou konprann? Donk gen bagay mwen wè, gen moun ki pale byen, ok, gen moun ki pale mal, ok. Konsa tou, gen moun ki pa pale ni byen ni mal, yo sèlman rete nan mitan. Donk, gen de moun kòmsi lè yo ap bay avi pa yo, kòmsi nan jan moun nan ap pale, ou di kèt. Gen moun ki gen kran toujou, gen moun ki reflechi toujou. Paske, ou mèt tande y ap di w kòmsi lòm pa bon, ayisyen pa bon. Pa etone w, ap toujou gen kèlke grenn ki bon, e vrèman bon anplis. Donk, ou pa ka kouri di tout moun pa bon paske, wè grenn moun ki bon an, li bon anpil. E si l byen aji, li ka enfliyanse sou sa k pa bon vin fè yo bon. Donk tou sa e pou m di nou, nou pa konn depi kilè m rekonèt Fed, nou pa konn depi kilè mwen ak Fed nou byen, tou sa. Donk, please, limite nan pwopo yo, limite nan sa n ap di yo. E gen moun ki di konsa, Lion magouyè. Poukisa? Pou senpleman paske mwen mete vès. Se kwa sa? Atò, paske mwen mete vès, M pa bon, m magouyè. E pa kont, si kòmsi m te mache debraye, m te mache nenpòt ki jan, m pa t pran swen kò m, m t ap gon kritik ki plis toujou. Donk, pa t pran swen kò m, pa t mete m nòmal, pa t konfòme m, t ap gen pale anpil. M fè l, m gen pale anpil. Sa vle di, kisa pou moun fè menm pou moun nan nòmal, pou moun nan kòrèk nan zye nou? M konpòte m byen, gen pale anpil. Si m pa t konpòte m byen, t ap gen pale anpil. Ey, men kisa moun fè? Bon, pafwa m poze tèt mwen kesyon, men kisa yon moun dwe fè kòmsi pou parèt nòmal nan zye yon moun? Sa vle di, yo twouve m fè l twòp, m fè l twò byen. Kanmenm, prefere se paske m fè l twò byen e m fè l twòp ki fè gen pale anpil. Olye se paske m pa t fè l, pou yo te di m magouy, paske si m pa t fè l, li t ap sanble m. Si m te konpòte kò m nenpòt ki jan, m pa pran swen kò m la, sa nou di yo t ap sanble m. Men lefètke m toujou tcheke sou mwen detanzawot, bon, pale, lavi kontinye. Ok. Se jan m di nou an, Nou pa konn depi kilè m rekonèt Fed, depi kilè m byen a Fed, donk. Sispann mete tag, nenpòt tag ki pase nan tèt nou, mete l baw sou do nou. Paske w pa konn anyen de nou. E ou wè m byen ke nou pale konsa de mwen oubyen de Fed, nou pale mal, m still renmen nou. Paske se konsa m ye. Yo pa aprann mwen rayi moun. Paske ou wè menm moun ki vle touye w la, ki pa vle wè w la, Ou wè si w pran san w byen chache, w ap jwenn yon ti pati lakay li kòmsi ki tèlman bon, pafwa w kapab menm jwenn li nan lakay moun ki renmen w yo. Ou wè l? Moun ki rayi w ki vle touye w la wi. Si w chache nan li byen, ou ka jwenn yon ti kote nan li ki tèlman bon, kòmsi ou tèlman enjoy l, ou tèlman renmen ti pati sa a. Pakont, ou ka pa menm jwenn ti pati sa a kay moun ki renmen w depi piti yo. Epi m te montre w, an gwo pa gen moun ki kòmsi ki pa bon vre. Ya moun nan ka poze yon aksyon, li ka di yon bagay, li deranje, ou moun nan gen dwa vakabon, swa nou di l vakabon, tou depan, paske chak moun defini vakabon nan sans nou di moun nan pa bon. Ou wè menm moun sa yo n ap di vakabon ki pa bon an, nou ka sezi wè moun sa gon kote lakay li, se kòmsi yon bokit siwo. Tèlman kote sa dous. Donk, mwen m pa antre nan lojik rayi moun. Wè moun rayi m, ok ou rayi m. M pa pral kòmsi alèz avè w, paske m pa konn sa k nan tèt ou. Men pa panse paske ou rayi m mwen m rayi w, non. Ou wè lè moun rayi m, m toujou fokis sou yo. Ou konn poukisa? Paske m di, ofon de ou menm, gon kote k bon kanmenm. E m bezwen pèse kote k bon an. Paske lefètke m jwenn kote k bon an, sa ka ede m chanje w. E tou, m ka aprann de kote k bon an. Bon, sa se pati 1 an. Mentnan, pati 2 a. Franchman, m pa ka konprann. Sa, wè li sa, mwen vrèman, vrèman pa ka konprann. Kijan fè pou yon seri de moun kòmsi rete san pa menm reflechi menm non, pou y ap pale mal de timoun. Sa, m poko ka konprann. Pase, timoun nan li menm an swa, li inosan. Li pa konn anyen. Li poko ka fè diferans antre byen e mal. E sa fè wè pafwa ou konn fin kale yon timoun. Oubyen ou pouse l yon bèl slap. Li pete kriye. Guess what? Li tounen sou ou vin kriye. Li vin apiye sou ou pou l kriye. E pafwa li konn menm pote w plent. E gen timoun ki tèlman bidon, ou ka di l, anmi an ba w kou, m pral kale l pou ou pe tande. Li just pe. Pou m demontre w kòmsi nan ki nivo timoun inosan. Epi pou m wè kòmsi gen de moun kòmsi ki sou rezo sosyo k ap lapide timoun yo, bale wouze. Hey, stop. Nou wè l pa bèl. Jan m sot di talè a, menm lè nou pa ta bon nan dènye degre, men m toujou ret kwè ofon de nou, nou gon ti kras imanite kanmenm. Donk, m ret kwè ke kòmsi la, n ap pran konsyans ke nou merite fè yon ti poz. Timoun yo, e pa foure yo nan dosye sa yo. Yon ti jan inosan. E pa yon ti jan non, yo inosan menm, paske yo pa konn anyen. Ou wè, pandan nou menm, ok, imajine w wè, pandan n ap voye timoun yo anlè la, n ap di nenpòt sa nou vle sou yo, nenpòt sa k pase nan tèt nou. Nou ka sezi wè timoun yo wè nou. Se yo tèlman al avè nou, e sou nou yo vle rete. Paske timoun yo inosan. E sa m vle fè nou konprann. Donk, moun nan gen dwa chwazi poste foto pitit li. Men sa pa vle di kòmsi li ban nou otorizasyon pou nou antre nan limit ke nou pa dwe antre non. Yes li poste foto timoun, e timoun li ka poste l. Paj IG l, YouTube li, whatever, Facebook li se pou li, li poste l. Men eske li di w ok m poste l, mwen envite w vin pale nenpòt jan w vle de pitit mwen? No. Sa pa fèt. Pase menm nou menm tou si n te gen pitit, m pa kwè n t ap dakò moun di nenpòt bagay pase le sang appelle le sang, nou t ap touche. Donk m panse kòmsi n ap, tankou moun yo konn di, n ap mete yon ti bemòl nan sa n ap di. Nou ka pale. Pafwa nou ka menm di bagay ki pa fè paran timoun yo kontan. Nou kapab di yo, men atansyon, ou ka di yon bagay ki pa fè paran timoun nan kontan, men lefètke ou di l avèk yon limit, menm lè moun nan fache, li di, a, ok, m konprann sa l di a. Se ka, petèt se konsa l wè l, e non sèlman li konsa, li konsa l ka wè l, li di l a yon limit, li pa ale twò lwen. La, ok. Men, lè w pa rete nan yon limit, ou antre Joukanndan la l raz. Ase pafwa moun yo tèlman raz, moun nan chwazi di m magouyè pase mwen mete vès. Bon, si se konsa w defini magouyè, pa gen pwoblèm. Men si se konsa chak moun nan vi yo fè yon ti kout magouyè, pase si w se yon gason, On fwa nan vi w mete vès kanmenm, ou se yon fi se parèy, e manman w papa w menm on fwa nan vi yo kanmenm yo mete vès pase fòk ou te batize. Ou pa konn al nan antèman, nan maryaj. Chak moun gon stil yo renmen. Mwen e pa sèlman vès m mete. M mete mayo tou. Men sof ke m mete chemiz, vès pi souvan. Epi tou, se pa abiman, pase ou wè moun nan ka met kòl chak jou, li pi gwo vakabon ke nèg k ap mache do touni nan zòn nan k ap fè bri nan tèt moun toutan, eee, ap fè gwo bri. Kòmsi ou ka wè yon nèg nan zòn nan la tou met chemiz, kòl, vès, tou soti, tire ak kat epeng, lè fini, ou panse l se yon bon moun. Lè fini nèg konsa, nèg ki tou ap fè bri nan zòn nan, mache do touni, we, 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 ou di l pa bon moun. Epoutan, ou ka sezi wè w nan yon pwoblèm, Se nèg ki konn mache do touni an, k ap mache fè bri nan zòn nan, se li ki ba w kout men. Se li k kanpe avè w, pase ou gen dwa sezi wè l pi imen ke nèg ki toujou met kòl la. Donk, se pa pou abiman pou gade moun nan. Mwen, m pa di moun ke pou di m se yon bon moun ou pa non. Men afè ke n ap di se m pa magouy pase met vès la, kliche, vrèman kliche. Sa a, bon. Konsa nou wè l. Pase yo di nivo manje yon moun, se nivo vant plen l. Nivo konesans ki nan tèt yon moun, se nivo refleksyon l. Donk, m pa kont moun ki di sa a. Se konsa l ka wè bagay yo petèt. E li menm sa, men kanmenm, fon ti reflechi sou tèt nou. Pase, gen bagay n ap fin di, lè n reflechi n ap di, a, m pa t vle di sa a vre non, m al twò lwen. Bon, kanmenm, nou tout se moun. Nou tout gen dwa yo, dwa nou pou nou di sa nou panse. Men atansyon, lè n ap fè l la pou n pa twò deranje lòt moun k ap tande yo. Espesyalman moun nou vize yo. Ok. Donk, se te bi ti videyo sa. Pou m di nou, nou pa konn depi kilè mwen a Fed byen, nou pa konn depi kilè mwen a Fed. Nou rekonèt, nou gentan foure yon tag sou do nou, nou pale nenpòt ki jan. Ok. E, pwen nimewo 2 a se te timoun Fed yo. Please, bay timoun yon ti chans. Nou foure yo twòp sou nan meli melo. Ay, fon ti kite timoun yo andeyò de sa. Granmoun yo menm ok, m konprann yo, granmoun yo ka defann tèt yo. Pafwa nou gen dwa fon di yon bagay, nou gen dwa fon kòmantè fini granmoun nan moute anba nou ba w li ban nou repons. Timoun nan e, li pa ka fè sa. E ou ka sezi wè ou fin pale timoun nan mal a tout paran l, lè timoun nan wè l ap souri ba ou. Timoun nan pa konn anyen. Donk pou m fini, ki se twazyèm pwen an, li pa lòt ke pa bliye m renmen nou anpil. M renmen nou anpil, anpil. M pa konn sa k fè sa non. M just love nou. M tèlman love nou a yon pwen ki kòmsi egzajere. Wè love m gen pou nou an, p ap janm chanje. No way. P ap janm chanje. Donk, m ap mande nou pou nou toujou banm bourad la kontinye swiv mwen sou IG ki se Lion 07 official e YouTube la ki se Lion Josh Ernst. Toujou pataje pwodui m yo, like, kòmante. Paske mwen renmen nou e sa pap chanje. Hey. Ale non. Lion love nou. Lion manje w. Alright guys. M espere kòmsi m fon ti pale avè nou ankò yon lòt fwa. Ki pap twò lwen. Men m pa ta swete se pou menm bagay yo. M ta swete fwa sa se pou m ap di nou kijan m wè nou aji byen, m wè kijan n ap ede m, n ap pouse sinema moute, ou konprann? M ta renmen se yon lòt sijè m vin pale avè nou. M konnen moun serye nou ye, n ap pran ti konsèy m ban nou yo. M renmen nou anpil.